Revelasyon de Dye. Jezi li menm t ap pale, li t ap di, Wayòm syèl la, li sanble, wayòm syèl la sanble avèk kèlke choz ke Jezi t ap pale. Li di wayòm syèl la sanble avèk kisa? Li di wayòm syèl la sanble avèk yon trezò ki kache nan yon jaden. Yon trezò ki kache nan yon jaden. Nou pale de kache, li kab di yon bagay ki sere, men ki pa tout zye. Se yon bagay ki pa fasil o zye, ki kache nan yon jaden. Li di wayòm syèl la sanble avèk yon bagay, yon trezò ki kache nan yon jaden. Li di ou ke moun ki wè trezò sa a, sa l fè, malgre Jaden an pa t pou li. L ale, l al vann tout sa l genyen pou li kapab achte jaden sa. Paske l konnen jaden sa, lè l fin achte l, gen anpil bagay. Trezò sa a vo mye tou. Trezò sa a vo tout. Trezò sa a ke l jwenn nan, nan jaden an, l konnen gen nan jaden an, li oblije fè tout sakrifis pou li kapab achte jaden sa a, pou l kapab jwenn trezò sa. Si l pa achte jaden an, li pap ka jwenn trezò sa. Li di w wayòm Bondye a ankò, li di w kote peyi wa ki nan syèl la, peyi kote wa ki nan syèl la ye a, li di li ankò sanble avèk yon machann k ap chèche bèl pèl. Men li jwenn yon pèl ki vo de gran pri, ki vann chè. L al vann tout sa l te gentan genyen pou l ka achte pèl sa. Twazyèmman, se sa, li di w, Wayòm Bondye a ankò, li sanble avèk yon privye yo jete nan lanmè pou ranmase pwason. Men, pwason l ap ranmase a, li ranmase tout kalite espès nèt. Ankò, li di Wayòm Bondye a, Lè vrèman pechè a fin ranmase pwason yo, l al chita bò rivaj. Bò rivaj la, li mete kèk vaz, kèk resipyan, pou l triye, pou l mete sa ki bon yo apa e sa k pa bon yo apa. Bondye beni w. Wayòm Bondye a, frè m, se de choz kache. Se kòmsi Jezi t ap pale ak disip yo, e ankò l mande yo, Èske nou konprann sa mwen di a? Li di, Wi. Disip yo di, Wi, nou konprann, Jezi, sa w di a. Ebyen, l di, Gade wè, o dènye jou a, se konsa zanj Bondye pral vini, y a pral separe mechan yo avèk moun ki jis yo. Y a mete mechan yo on bò, y a mete moun ki jis yo yon bò. Ou menm ki se yon moun ki jis, w ap yon bò. Ou menm ki se yon moun ki dwat, w ap yon bò. Avan m kontinye mesaj la, mwen ta eseye mande konbyen moun ki jis k ap tande mwen? Konbyen moun ki dwat k ap tande mwen? Konbyen moun ki pral nan bò dwat la? Mwen m pran bò dwat la pou mwen. Konbyen moun ki pral nan bò goch la? Paske Lesenyè Jezi pral mete enpe nan bò goch, enpe nan bò dwat. Sa k pase? Ou menm ki nan bò goch la, sa k pase? Nan le sans, gen yon rekonpans. Ou menm ki nan bò dwat la, gen yon rekonpans, mes frères et sœurs. Ebyen, Jezi vini pou l pale avèk disip yo, pou l di wayòm Bondye a, se tankou yon trezò ki kache nan yon jaden. Sa vle di ke yon trezò kache, si w te konnen l, ou t ap fè tout sa k depann de ou. Si w te konnen kisa Jezi te ye, si w te konn kisa k wayòm Bondye a, si w te konn gentan konnen gen yon zye pou pale w de la bèl Jerizalèm, ou t ap gentan fè depouye w. Lè l di moun ki jwenn trezò a, li vann tout sa l genyen pou l te ka achte jaden sa a jis pou trezò sa te ka bon pou li. Pou trezò sa te ka rete avè l, pou trezò sa te ka apatyen avè l. Ebyen jodi a, trezò sa n ap pale w la se wayòm Bondye a menm l ap pale w la pou ba w resanblans sa, l ap konpare l avèk yon trezò, paske l konnen lòm chèche trezò anpil. Lòm chache sa k fè kò l plèzi anpil. Lòm chèche sa k fè lespri l plèzi, chèche dirèkteman sa k bon pou pòch li anpil. E poutèt sa, Jezi pran egzanp sa a, pran de egzanp pou eksplike kòman wayòm Bondye a ye. Ou menm k ap chèche trezò, ou menm k ap chèche yon bagay ki pou fè kò w plèzi, yon bagay ki pral fè w kontan, m ap di w, wayòm Bondye a, li tankou yon trezò kache. Men pou jwenn trezò kache sa a, ou oblije fè de sakrifis. Quels sont les sacrifices ke w dwe fè pou antre nan wayòm Bondye a? Pou jwenn wayòm Bondye a? Il sifi ke ou bese w, ou rabese w, ou chèche viv dans la volonté de Dieu, ou mennen yon vi de miz apa pou Dye, ou pa mele, ou viv ou nan kondisyon ke Dye mande w viv, ou chèche dirèkteman mache avèk Dye, menm jan Jezi li menm pral o dènye jou a pral mete a dwat les justes, les méchants pral agoch. Ebyen aprè l pral pale avèk les justes yo, li pral di, mwen, ou beni nan non Bondye, Papa m nan, ou beni, ou se moun ki beni. Moun ki nan bò dwat li, li pral di, nou se moun ki beni, paske mwen te grangou sou tè a, nou te ban mwen manje, mwen te swaf, nou te ban mwen dlo. Ebyen, mwen pa t gen rad pou mwen te mete, nou te ban mwen rad. Mwen te etranje, nou te akeyi mwen. Ebyen, l di ankò, sa k pase? Mwen te nan prizon, nou te asiste mwen. Sa l ap di? L ap di avèk nou, nou menm ki sou tè sa a, nou menm ki fè byen avèk lèzen e lèzot, nou menm ki asiste nan bezwen moun ki nan bezwen, nou sipòte yo, nou menm ki aksepte moun nan kèlkeswa jan l ye a bò kote nou, nou menm ki sipòte sa k ap soufri yo bò kote nou, ebyen se nou menm menm l ap pale, paske l di moun sa yo, nou te ede yo, kèlkeswa moun ki fè yon bagay avèk yon timoun piti, tankou pi piti ke Jezi, Jezi di w gade ou menm, se ou menm menm l ap resevwa w, e l di w ou beni pami tout moun, ou beni dirèkteman pami tout lè nasyon. Sa k pase, ou menm ou bezwen beni, men pou resevwa la bénédiction de Dieu, il suffit ke ou prè pou resevwa la bénédiction de Dieu. Il suffit ke ou mennen yon vi de miz apa pou Dye. Ebyen Jezi te gade, gade sa k nan bò goch li yo, li di yo gade, nou menm lè m te grangou nou pa t gade m. Sa vle di moun ki bò kote w la lè l te grangou pa t janm gade l. Moun ki nan antouraj ou lè l t ap rele w pa t janm asiste l. Lè l te nan prizon pa t janm asiste l. Gen moun se nan prizon l ye. Gen moun jan vi a ye bò kote l se nan prizon l ye. Ebyen ou pa t sipòte l. Si w pa vle sipòte yon moun ki bò kote w jodi a, ebyen Dye li menm, o dènye jou a, ou pral peye konsekans de sa. Li pral mete w dirèkteman nan bò goch la. Ebyen mwen menm ansanm avè w, chwazi bò dwat la pou ou, kòm yon moun dirèkteman ki beni, kòm yon moun ki resevwa la bénédiction de Dieu, kòm yon moun ki resevwa la grâce de Dieu, la grâce de Dieu, gen resevwa gras, gen viv dans la grâce de Dieu, viv dans la grâce de Dieu, jwi la grâce de Dieu. Ebyen, mes frères et sœurs, nou te dirèkteman, tout moun te jwenn gras Bondye deja. Men pou jwi la grâce de Dieu, men il suffit ke pou kontinye mache dans la grâce, pou kontinye jwi la grâce de Dieu, il suffit ke ou mache dans la volonté de Dieu, ou fè tout sa ke Dye mande ou fè. Li di konsa, wayòm Bondye a ankò, li sanble avèk yon machann k ap chèche bèl pèl. Nan tout bèl pèl ke l jwenn yo, li jwenn yon bèl pèl ki vo bon pri, li pran tout sa ke l te gen deja l al vann pou l achte l. Sa vle di ke lavi etènèl se yon bèl pèl. Lavi etènèl, se yon bèl bagay, se yon trezò kache. Ou gen yon bagay nan ou ki bon, men ou pa konprann li. Men kòmsi ou menm ki gen yon bak tiyo k ap bay dlo lakay ou, men w ap mouri a swaf dlo, swaf dlo ap tiye w, men pandan se tan gen dlo lakay ou. Ki moun ki dlo a? Se Jezi. Ouvri ba tiyo a, kòmanse bwè dlo, e lè sa a ou p ap janm swaf ankò. W ap manje, w ap viv dans la gloire, w ap mache, w ap santi vrèman ke w ap beni, w ap santi vrèman ke w ap ranpli à la gloire de Dieu, paske ou genyen l lakay ou. Lè sa a, moun nan ale, li fè tout sakrifis pou l ka al achte bèl pèl sa, paske li gentan konnen li pral vann li pou pri, yon pri ke li pa t panse, yon pri vrèman ki vo anpil bagay. Ebyen, l di ankò, li sanble avèk yon privye yo jete nan lanmè. Lè yo jete privye a nan lanmè, ebyen pechè pwason an, lè l santi lwil nan men l, li rale privye a, ebyen privye sa a te pran tout kalite espès de pwason. Gen pwason ki bon a manje, gen pwason ki pa bon a manje. O dènye jou a, gen moun ki pral nan lanfè, gen moun ki pral nan paradi. Ebyen jounen jodi a, ki kote w chwazi? Èske w chwazi al nan paradi? Èske w chwazi al nan lanfè? Ebyen, ou menm ki se yon bon pwason, ebyen, li pral mete w apa. Ou menm ki se yon move pwason, li pral mete w apa. E konsa, o dènye jou a, Jezi pral distenge lè bon e lè move. Sa k pa bon yo, l voye yo ankò nan lanmè a. Se sa peche a li menm li fè. Ebyen, o dènye jou a, Jezi se layè a. L ap vini, l ap vante. Pandan l ap vante a, ebyen, ou menm ki se yon bon grenn, ou p ap ka vole soti deyò. W ap kanpe nan layè a kote Jezi ap vante a. Ebyen, pay la li menm, l ap rale. Difen an li menm, l ap vle ale, l ap balanse kò l. Ebyen, o dènye jou a, tout moun gen pou parèt devan le tribinal de Kris. Ebyen, gen moun ki pral parèt non sèlman pou jije, men se pou met apa. Se Senyè a menm ki pral mete w apa. L ap di ou se yon moun ki beni, paske ou te sipòte moun ki te fèb yo, ou te sipòte yo, ou te gade yo, ou te aksepte yo, ou te kenbe moun bò kote w, ou te viv nan bon kondisyon. L ap di vini. L ap di vini paske ou se yon moun beni. Konbyen de vou, konbyen de vou ki pral nan bò dwat la? Konbyen de vou ki prale dirèkteman nan bò goch la? Mwen pa konseye w fè bò goch la, paske bò goch la, Jezi pral modi yo e l pral jete yo nan lanfè. Lanfè etènèl. Lanfè etènèl se yon lanfè ki p ap janm fini, ou p ap janm mouri, men vrèman w ap soufri, w ap tribile, w ap pase mizè. Ebyen, lavi etènèl, ebyen, paradi, moun ki pral nan paradi a, se son de jan dirèkteman ki te mete vi l apa pou Dye, ki te sèvi Dye, ki te asiste, ki te akeyi lèzen e lèzot, ki te fè l jan Jezi di l la. Kèlkeswa sa ou fè sou tè a de bon, ou fè l pou Jezi. E ou va kouwone nan syèl la, e ou pral dirèkteman nan paradi. Ou pral viv lavi etènèl. Men frè e sè, èske ou se yonn? Èske ou se yonn ki pral nan bò dwat la? Èske ou se yonn ki pral nan bò dwat la? Mwen konseye w bò dwat la, paske bò dwat la p ap gen moun k ap modi ladan l. Bò dwat la pa gen moun k ap voye jete ladan l. Bò dwat la, se sa ki prale dirèkteman de bon kote. Kote Bondye dirèkteman te rezève pou lè kretyen. E pou sela, se la rezon pou lakèl Jezi pral di, gade, ale, nou menm ki nan bò goch la, nou modi, n ale kote ki te rezève pou Satan ledyab la. Lanfè pa t rezève pou kretyen. Lanfè se te pou Satan. Men piske nou chwazi dirèkteman fè sa Satan mande n fè, e lè sa a nou prale dirèkteman ki kote? Nan lanfè. Ebyen mwen chwazi paradi pou ou. Ke Bondye beni w, ke Bondye gade w, mes frères et sœurs. Amèn.